pa bare, Men pase devan. Men sa w gen la. M tande dam nan di konsa, Jonima, anba kòd figi a sanble a figi. Èske nou pa wè de nèg pase la avèk kabrit li la? Ki fout de nèg sa? Timoun nou nou ye? Timoun nou nou ye? M ap mande w enfòmasyon baz w ap ouvè kò w sou mwen. Pou sa? E jou l ap pote pou mwen. Malo! Avanse! Kòmandan, e pa bagay sa k konn touye moun. Avanse ou menm. Mwen menm? Ou menm avanse la. E mwen ki pi janti ou ka. Avanse frè! Anvan m plen tèt ou la, w ap kouri ki bò? Avanse yo di. E, e, e! Tonton! Bak! Ouvè mouda w la. Fè bak la dèyè. Kanpe l ban m di nou, èske n pa wè yon nèg la? Gade m ap pale. Gad kòmandan nan je, gad kòmandan. E ou menm, fèmen bouch ou. Sa k ba w, sa k ba w. Èske n pa wè, pi la. Èske n pa wè de nèg pase la pou tou de nwa? Yes. De nèg pase la tou de nwa. On nèg ble, ble oliv m te wè k pase. Wouj li te ye, jijè manti, wouj. Ey atis, m ap pale avè w w ap pase m nan ban. Je m apè. Pase mikwo l ban wi. Sa k touye moun yo. Baz, twòp mouvman. Kanpe. Nou pa wè l? Non. Nève. Mete nou ajenou mande m padon. Met ajenou. Ou ap fè peche twòp, ou fè twòp peche. Mande kòmandan padon. Ou menm, oh oh. Ey papa, afè nou pa, nou tou lè de met ajenou. Mande m padon, di nou pa fè sa ankò. Se Jak majè, se Pyè. Sa pa di m pale m te pale m de mennaj la. Kòman sa? Talè, bon m di nou yon bagay, nou pa janm ap pale de mennaj nou menm. Oh, nou oblije. Sa w gwo etone a, premye fwa w tande bagay sa? Ou pa konn jan gason dous? Oh oh! Hey! M pa konn jan gason dous non. Ou ka Kounya la w pran pòz tifi fidèl ou. Kòman m pa tifi fidèl la? Tout jounen m ansanm avè nou sou pòz gason, o mennaj. Sa vle di ou pa gen mennaj? M pa gen, sa pou m fè? Tifi fidèl, lòt manzèl gen tou. E pa n ap trip sou mwen medam. Bon m di nou, sa fè nou pa konsantre nou sou etid nou pito. N ap pale de pawòl gason, bagay mennaj. Ki afè mennaj sa? Ou fin pale? Wi. Ou pa wè manzè e preche l ap preche la? Hey! Kòman m ap preche a si m ap preche? Nou wè m avèk bib nan men m? Ou pa konnen etid lan li bon se vre men fòk ou gen mennaj pou sikre kè w. Sikre kè m? Wi. Jis kot kè m ye la, kòman mennaj sa pral fè pase pou l sikre kè m? Ou pa janm konn kòman gason dous? W ap moutre m? Atis pase la. Se Lis. Pase, pase la. Se Mari, se Vyèj, papa. Grenn pa grenn nou pral mande padon. E sa, e sa, e sa. Kisa? Pa lapriyè pou nou jodi a nan lè pou nou. Amen. Vyèj Mari Mè de Dye, priye pou nou pauvre péchè, mentnan e a lè de notre mort. Amen. M aprann aprann respekte moun lè n wè moun ap mande nou enfòmasyon. Kanpe. Kanpe oubyen ale? M pwale, mete tèt nou atè. Pa gade m. Gade. M ap. Desann tèt ou, anvan m fout ou yon siyèt la. M t ap bat M ap kase dyòl li la. Oh oh. Kase dyòl li. Ah m nan rans a vakabon mwen. Gade se fanm li konn pran wi. Fanm konn pran. Gon jan l konn ap gade m nan sal lan. Wè ou menm ou pa bon non. Ann fini avèk fucking bagay sa tande. N ap pale de mennaj. Ou wè si n kontinye, nou p ap janm jwenn mwen mache ansanm avèk yon koup. Ebyen si w wè sa ou p ap mache avèk nou. Ah! E pa l ale. Sa se enteresan. Sa k gen la frè? Kòman Ah. Sa k gen la? Bon maten an menn nou gen randevou menn m pa wè w menn sa k pase? M pa t la non menn, m t al nan yon reyinyon avèk DG a menn. Ok. Ou konprann menn. Sa k tonbe menm? Bon, yo met yon sòm kòb atè pou fè konnen moun ki jwenn spidòm nan, y ap bay li. Ou konprann? Yon afè de 100 000 dola meriken, y ap bay moun ki jwenn spidòm nan, y ap bay li. E anplis, e anplis yo fè m konnen moun ki jwenn li an, y ap ba li direktè jeneral. Ou konprann sa m di w la, sa vle di nou genyen nou menm. Pou nou travay. Pou nou travay. M konnen ansanm nou fò men. Monchè, m se patnè w. M konnen w ta byen renmen kenbe spidòm pou kont ou. Men, baz, fòk nou travay an ekip menn. Pa gen pwoblèm monchè. Ou konnen ansanm nou fò menn. Alèz. Sa vle di linyon fè lafòs. Ah monchè, fò nou travay menn. Mwen sèl pa ka kenbe l monchè. N ap kenbe l misye. Alèz. Alèz. 50 000 dola. 100 000, pa 100 000, 50 mwen, 50 pou ou. N ap travay. Ou menm ou mèt direktè, men m ap, m ap, m ap. Ou mèt direktè tou, pa gen pwoblèm. Ou an la ede frè m, monchè. Yes, yes. N ap, wi, men paske jodi a yo rele m, yo di misye te pase nan Kafou 7 la. Fòk nou ale, men. Yo, fòk nèg sa, fò n gen bon manch, wi, frè. Ah, oh, men, yo, m te di w vin avèk misyon, men, m te di w vin avèk misyon, men. Sè m, sa gen la, e pa chita tè tris? M pa gen anyen non, ou konnen. M fon chita, kòman w ye? M trè byen wi. Ou manje? Wi. Bon, w kache anndan depi maten. M la, m ap fè anyen deyò a. Ok. Ban m di w yon bagay. Ou konnen yè pandan m ap sòti, m kwaze Jenòm ki tankou moun fou an. M kwaze l sou lari an, li di m, O, kote m prale? M di l m ap sòti. Li fè m konnen ke gen moun k ap mache ki montre l foto m. Li dèyè fè yon bagay ki mal? Ou konnen, tèt li sanble moun ki pa dwat tou. Non, kapab se yon bagay serye tou, ou pa konnen? Ah, m pa kwè nan sa, m pa nan afè avèk pèsonn. Nan vye peyi sa, ou pa bezwen nan afè non pou yo fè w mal. Ah, antouka, m pa pè anyen. Bon, kòm se sè m ou ye, ou pi gran pase m. Se vre, m pa ka ba w plis konsèy. Men fè pridan lè w ap mache nan lari an. Si w wè Kevin, oh! Kòman m pa pè? Sèl ou m gen kòm sè pou m pa pè? Pa enkyete w cheri, ou konnen m pa prè pou m kite w poukont ou. Oh non, nan bay vye lari sa, fè pridan wi sè, silteplè, silteplè, fè pridan wi lè w ap mache nan lari an. T'inquiète pas chérie, m pwomèt ou m ap fè pridan, dakò? Dakò. Dakò ma chérie. Paske m pa ta renmen anyen mal rive w, bon sa m, kijan m pral rete pou kò m? Pa enkyete w cheri. Lè m bezwen yon bon konsèy, kiyès ki pral ban mwen? M ap toujou la pou ou, ok? Dakò cheri, fè pridan wi. Si w wè Bondye fè l vin di w sa, se pou plis pridan, dakò? Dakò cheri, m ap fè sa pou ou, ok? Dakò. Dat sa menm. Cheri. Ou menm. Kote la menm? Oh. Ou pa konn lari a plen blokis? Lari a plen blokis, e machin sa ki te vin depoze w la? Kòman machin ki te. Bon sa w ap di konsa bebe? Kòman machin ki te vin depoze m nan? M wè pwent machin nan la. Poukisa w pran m? Kòman pwent machin? Moun nan te vin regle biznis li. Regle biznis li? Wi. Oh. Ou gen inèdtan kanpe la wi. Ou pa konnen Ayiti w ap viv cheri. Se Ayiti w ap viv plen blokis nan lari an. Telefòn di chaj nou di e pwoblèm kouran. Ou pa wè sa. Manti. Valè bakòp m ba w. Oh. Yo pa pran. Kite sa, ann kite sa. Ann kite sa. Mwen menm, ou konnen mwen menm fò m fè jalouzi mwen menm. Fanm mwen nan lari, ou konprann? Non, l pa ka konsa tou. Fò m ba w yon ti kal konfyans tou. Konfyans? Oh wi. Nèg yo kounye a depi yo wè bouda a kè yo kontan. Oh, men ou konnen, ou konnen, m pa gen pou m twonpe w. Wi. Anpalan de sa, pa di m ou pa gen kèk ti gason k ap pale ansanm avè w, ou pa gen mennaj? Wi, m gen wi, sè m. Oh, ou wè mwen m ka pa gen moun k ap pale avè m? Epi ou pa janm mete m okouran? Bon, m potko vle pliske m potko jwenn yon bon okazyon pou m te di w sa. Antouka, fè atansyon wi, ou konnen jèn gason yo nan lari a yo trè danjre. Wi, m ap fè trè atansyon pou sa. Ou konnen mwen ansanm avèk Johnny, but n ap mennen yon vi ki vrèman bèl, m ta swete ke ou pran egzanp sou nou. Mwen se poutèt sa m oblije ap tann pou m pran yon moun ki bon, sa vle di la nan sans ke pou m ka jwenn yon bon vi demen, menm jan avèk ou menm sè m. Dakò, m swete sa. Ou konnen m renmen l anpil, menm jan m renmen w la. Ou pa ka renmen l plis ke mwen. M konn sa ma chérie. Telefòn ap pede sone ou pa reponn. Tama a pap nwi non. Non wi. Nèg la ou te bay nimewo a kap pede rele w mande si w rive. Ki nèg? Bon ou pa reponn apèl la. Ah m pa sou sa m pa. Wi wi. Enben ban mwen. M pa sou li. Ban mwen. Kisa? Hein ou pa ban mwen l ban mwen l. Kisa ah? Ban mwen l. Cheri m di w m pa sou reponn. M pa sou reponn apèl oh. Oh pòt la frape wi al gade pou wè kiyès. Bon dakò. Banm telefòn. Ah cheri! Banm telefòn nan. Sa w gen la m di w Tamara kap nwi m oh kap rele m ou rete la bò telefòn. Ban mwen, ban mwen, ban mwen. Sa Kisa w bezwen wè? Ou pa ban mwen l vre. Kisa w bezwen wè? Ou pa ban mwen l vre. M di w Tamara kap nwi m wap di m sa. pèmèt ou frekan, ou vin leve zago sou mwen, ou fè m mande w padon. Gade, m ta kase dyòl li. Ou wè si l te rete pou 2 segonn, gade. E fyèl li m t ap fè. Ou p ap janm fè tenten konsa tande. Eskize m wi, men emosyon papa. Emosyon kisa? Nan 2 segonn si misye te rete m t ap fann dan l. Tenten. Sa fè w wè m fè tout reyaksyon yo. Epi e sou mwen w vin tire kou yo. Sorry. Alò w pa konn sa sorry a. Sa fè w mawozo a wi menn. Alò w pa konn sa sorry a vle di. Sa m bezwen konnen. Yon mo franse ankò wi. E bagay enbesil sa k fè misye sot manke tire nou la wi. E ou k t ap mouri wi. Mawozo. Ou panse si l te touye m m t ap gade l konsa? Bon mawozo ye menn. M gen move kè anpil wi. Si l te touye m m t ap manje. Kòman lè w ouvè dan w di m mawozo a kounya ou panse m toujou selibatè? W ap janm gon fanm. Kisa? W ap janm gen fanm nan vi w menm? Panse m t ap ranse avè w la, w panse e pa seye m t ap di w? M gentan gen mennaj la wi. Ou menm ti chèf, ki fanm k al pran w? E sa tout moun di. E sa tout moun di. Moun yo pa t panse si m gen volim jènjan sa nan mwen nèg. M mande Bondye sa m ap manje a touye m. Si m gen yon sè m ki renmen avè w m tou touye l. Ranse w ap ranse kounya bon w p ap manje anyen. W ap manje dan w. E m wè menm bouch ou vid. Baz. Si m rele mennaj mwen an vin la, ou p ap fache? Ou menm wi Jijèm. Bon Jijèm fè m wè fanm sa. Fè m wè fanm sa w genyen an. Enben, w ap pran l nan men m. M pa bezwen konnen, fè m wè. W ap pran l nan men m. Fè m wè fanm lan. Ou pa flannè, ou pa ka pran l. M pa konn sa w ap di m la, fè m wè l, m anvi wè. Ok, di m w ap pran l pou m M anvi wè king kong sa k pran w lan. On king kong li ye. Ou sou moun anpil. Ou genlè paske ou gen mennaj pa w la, ou pa janm prezante m li, wè pa m nan mwen m pral prezante w l. Wè, anchante an non. Fè m wè l. On maskoutcha. Fè m wè l. Ey, gon jan pou pale a mennaj mwen tande. M pa konn sa w ap vin di m nan. M di w gon jan pou pale a mennaj mwen. M pa konn sa w ap vin di m nan la. Sa w fè? Baz ou pa janm leve dwèt nan figi m? Gen pou l te pran m. Anfòm? Anfòm wi. Ou kwè moun sa patizan? Yo, ki moun w ap vin moutre m la menm? M pa konn okenn moun non menn. M deja gen pwoblèm pwoblèm mwen w ap vin moutre m moun menn. Ok. Ou si ke w pa konnen l? Mesye, deplase nou non. Yo patizan. Sa w ap tou fè tèt misye yon fwa wi. Devan fanm mwen an? Bay vag, bay vag, bay vag, m ap fè sa yon lòt fason. An ki fason w pral fè l la? M sezi wi. Pale ap pale, pwoblèm sa yo pa pwoblèm mwen.